pa m se Lundi Patrick. M fèt nan komin Jakmèl, pi presizeman nan gran katye Maryaj. Se manm Klèb dè 5 depi 2011, donk 2011 a 2019, sa fè m 8 an depi m nan Klèb dè 5. Pou moman m se delege Klèb dè 5. Mwen se Jean Marie Marie Farel, mwen fèt Pòtoprens, mwen se yon manm Klèb dè 5 depi 2018, mwen se yon aktris, yo rekonèt mwen sou non Camelia. Non pa m se Pierre Rico, yo konnen m sou non Nixon Barak. M se youn nan manm Klèb dè 5, manm fondatè Klèb dè 5. M te gen chans jwe nan plizyè lon metraj e kou metraj Klèb dè 5 de Jakmèl, tankou Reziye, Isabella, Camelia, Anbisyon. Donk pami ladan yo genyen k sòti deja, genyen k poko sòti. Men m panse ke se yon fyète pou mwen, pou m wè m ap jwe ak Klèb dè 5. M panse Klèb dè 5 ap fè yon travay ki vrèman enteresan nan sosyete a, paske atravè dè zèv odyovizyèl, donk m panse gen anpil travay ki ka fè. Ou ka chanje yon sosyete de fason pozitif ou negatif. Donk Klèb dè 5 toujou ap pote dè mesaj pou lajenès, pou yo di yo kenbe lekòl, dè mesaj trè enpòtan pou sosyete a. Donk m panse Klèb dè 5 ap fè yon gwo travay nan sosyete a. Bon, m panse Klèb dè 5 ap fè yon travay ki enòm, l ap fè yon travay ke Leta ta sipoze ankadre. Nou jwenn anpil difikilte pou n te kapab fè travay sa yo, pou n kòmanse eksetera. Men m konnen travay la pa fasil, nou sou bon chemen an, men nou ret anpil wout pou n fè toujou paske gen anpil bagay pou nou pale, gen anpil chanjman ki pou ta pote, donk m panse se yon bon travay kanmenm. Klèb dè 5 ap fè yon gwo travay nan kominote jakmelyèn nan, paske gen anpil jèn ki gen talan lakay yo men yo pa konnen talan sa ke yo genyen an, men avèk èd Klèb dè 5, li ede jèn yo devlope talan sa ke yo genyen an. Gen anpil timoun ki oparavan ki pa t konnen kòman pou yo kanpe devan yon kamera, genyen ki pa konnen kòman pou yo dirije yon sèvis, genyen ki pa konnen lè yo anfas yon kamera men kisa pou yo fè, men ki konpòtman pou yo genyen. Avèk Klèb dè 5 nou, timoun sa yo, jounen jodi a yo kapab fè tout sa ke lè yo rive devan yon kamera, ou pa bezwen ale fè gwo travay ansanm avèk yo paske yo gentan konnen kòman pou yo konpòte yo. Klèb dè 5 vrèman, chapo ba pou li. M santi m vrèman byen nan Klèb dè 5. Lè w nan Klèb dè 5, s on fanmi. Toujou gen de moun k ap oryante w sou bòn vwa. Yo toujou la pou ba w de konsèy, pou oryante w nan chemen k ap bon pou ou a. Donk Klèb dè 5 s on fanmi m konsidere l. Nan Klèb dè 5, menm lè ta gen yon pwoblèm antre nou, donk nou toujou chache yon fason pou n rezoud sa. Anndan klèb la, yo pa otorize manm yo renmen ansanm avèk manm. Lè m di renmen an, sa vle di ke pou gen relasyon amourez. Sa ka rive, de moun yo te gentan renmen oparavan, epi yo deside yo vini nan klèb la. Relasyon sa, klèb la p ap gen pwoblèm ansanm avèk li. Men andedan klèb la, pou pral gen relasyon amourez ki pral pran nesans, non, Klèb dè 5 pa dakò ansanm avèk li. Li totalman entèdi pou de moun renmen nan Klèb dè 5. Men pa kont, si moun nan te deja renmen avèk yon moun nan Klèb dè 5 deja, donk apre sa l vin nan Klèb dè 5, se pa nan pandan l vin nan Klèb dè 5 la sa rive. Donk nou gon fason nou jere sa, men n toujou pran prekosyon pou sa pa janm bay klèb la pwoblèm. Depi lè m nan Klèb dè 5, mwen poko janm rankontre ak pwoblèm, ni bò kote zanmi, ni bò kote komite a. Mwen poko jwenn pwoblèm nan Klèb dè 5. E mwen pa kwè ke ap gen pwoblèm anndan Klèb dè 5. Premyèman pou leta peyi nou, se ke n ap mande yo pou yo bay jèn plis enpòtans, paske yo di timoun jodi, granmoun demen. Donk nou espere ke leta pran responsablite yo, yo akonpanye jèn yo, e sitou travay ke n ap fè a se travay k ap pèmèt ke peyi a gen mwens delenkan, plis edikasyon. Donk m panse leta an premye lye yo sipoze kontribye pou ke jèn yo kapab avanse. Mesaj ke m genyen pou moun k ap gade nou o nivo nasyonal e entènasyonal, m ap mande nou pou nou pa neglije like pwodui Club des 5 yo. Like yo epi tou pataje yo. Nou pa bezwen pè kritike paske se avèk kritik nou ke nou menm n ap rive korije kote ke nou fè erè yo. Epi se kritik sa yo ki pral fè nou avanse pi devan. Pi gwo difikilte ke m rankontre nan klèb la, se ke anpil fwa lè gen tounaj, nou gen difikilte pou nou ta rive reyisi a 100 pou 100 paske fòk nou deplase, fòk nou manje. Epi pou fè fim nou yo, sa mande yon kou. Pou n fè deplasman yo, sa mande yon kou. Donk, sa vin fè ke nou, dèfwa nou gen difikilte lè n ta vle reyisi yon bagay. Dèfwa nou konn pwojte yon jounen, nou pa ka fè l paske pa gen lajan. Dèfwa nou konn pwojte fè yon sòti, pa gen lajan, oubyen gen lòt ti difikilte nou konn jwenn, donk sa ka fè nou pa ka fè l. Apre sa, lòt pwoblèm ke nou konn jwenn, timoun ke nou travay ansanm avèk yo, paran yo konn dèfwa yon ti jan krent. Men nou rasire paran yo, paske nou menm mesaj n ap pote yo se bon mesaj yo ye, egzanp n ap bay yo se bon egzanp yo ye, donk paran yo fè n konfyans ke yo ka konfye nou pitit yo. M panse tout paran tou ki gen timoun yo k ap grandi, Club des 5 se yon espas pou jèn li ye, donk m panse l kapab voye yo nan Club des 5. Pou moun k ap sipòte Club des 5 yo, m panse gen yon mesaj ki trè senp m ka ba yo. Donk se ankouraje bagay lakay, ankouraje Club des 5 de Jacmel, menm jan anpil gwoup nou genyen k ap fè de bagay serye. Ou ka ale sou chanèl YouTube Club des 5 lan, w abòne avè l. Donk sa se yon fason tou ke ou ka ankouraje nou. Apa de sa, kwè nan tèt ou, vize byen, vize lwen. Kwè nan lekòl. Pou manm Club des 5 yo, m ap di yo pa dekouraje. Donk m konn travay la di, men depi nou gen volonte, m panse pa gen anyen ki enposib. Donk n ap rive reyisi kanmenm. Konsèy ke m genyen pou atis Club des 5 yo, m ap mande nou pou nou toujou rete an kolaborasyon jan ke nou ye a, pou youn pa dezakò ansanm avèk lòt, pou nou toujou voye klèb la monte, paske anpil nan nou se gras a klèb la ki fè nou devlope tout talan sa yo ke nou genyen an. Club des 5 pa pwopriyete okenn moun, Club des 5 se mwen, non sèlman mwen ladan l, men Club des 5 se nou, se nou tout Club des 5 ye. Jan daktivite sa yo, li trè bon. E li non sèlman bon pou zòn peyi pa nou, men pou tout kote k ap gade nou, paske mesaj n ap pote yo, se bon mesaj yo ye. Kòmansman difisil, travay la pa fasil, men m si ke, si ke nou gen volonte pou n kontinye, m panse n ap rive kote ke n vle rive a. Pa dekouraje, detèminasyon ap fè n rive kote n vle a.